Bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Kalouti nan kay la. Mwen tounen back ak yon new video pou nou guys. So, nan video sa, pran chèz ou paske nou pral fè yon ti pale un peu, ok? Guys, nou konnen ke pwodui a pare, pa vre? Nou gen anpil moun ki t ap mande m lwil. Gen anpil moun ki t ap mande m lwil e lwil sa m fè l pou nou espesyalman. Alò guys, tanpri m ap mande nou pou nou ekri m. Moun ki t ap mande m lwil yo, ekri m paske pwodui a pare, lwil la prè. Nou p ap regrèt si nou achte lwil sa paske lwil sa tèlman bon, nou p ap regrèt. Se yon lwil ki pral ba nou sèvis ke nou bezwen an, di moman ke nou itilize l jan nou dwe itilize l. Ok, se yon pwodui li ye, li prepare. So, ou bezwen plis rezilta vit, w ap itilize l pi vit tou. M kwè ou konprann sa m di an, guys, ok? So, please, an nou fè m vann lwil la, an nou sipòte m, an nou fè m, an nou ban m yon chans, ok? Sipòte m, sa vle di ban m yon chans. M konte sou nou, mwen konte sou sipò nou, e mwen konnen nou gen, nou, sa nou gen lakay nou, ok? Nou kapab ede. Dèfwa nou sipòte lòt moun. So se pa moun parèy nou pou nou pa sipòte, se pa ayisyen parèy nou. Paske yo di sa lakay se lakay. Ann kore lakay. Ok, ann kore lakay. M lòt achte l, ou pa bezwen, ou fè moun kado l. Men at least m ap satisfè paske m te wè ou te patisipe nan sa m te ap fè a. Si mwen menm mwen ofri l, mwen fè l, mwen pote l pou nou, se pou nou akeyi m guys. So se pou nou m fè lwil la. Mwen gen anpil moun ki t ap mande m lwil la. So please m ap tann nou pou nou kapab vini achte lwil la, ok? Telefòn mwen se 862 899 21 81. Ou pa bezwen ezite ekri m, tèks mwen. Pa voye lajan san ke ou pa tèks mwen, pa ekri m pou di m sa. Ok guys? Alò, tanpri mes amours, tanpri m ap mande nou silvouplè, sipòte m, sipòte m, sipòte m. Paske se nou m genyen, apre nou, m pa gen lòt. Pi devan n a va konnen. Mwen konnen kòmansman pa janm fasil. Kòmansman pa yon bagay ki fasil ditou. Mwen men si avèk lèd de Dye, yon jou kanmenm m va kriye siksè. Paske pa gen moun ki te kòmanse pou sa te fasil pou yo. M ap gade istwa de anpil gran. M ap gade istwa de anpil gran, de moun ki gran jodi an, se te de moun ki te konn soufri dans le passé. Se te de moun kòmansman yo pa t fasil, ok? Se te de moun tou ki te konn travay a moun, konprann, ki te konn se lakay moun yo te aprann metye, yo pa t menm te gen diplòm. E ke moun sa yo, jounen jodi a, se yo menm ki devni gran, les grands ceci, les grands cela, mak yo ap vann byen chè. Se pou montre w ke kòmansman pa janm fasil. Mwen fè des recherches sou des grands ki vin gran jodi a, yo te malere, menm pi mal pase mwen menm. Yo te malere pi mal pase m. So, jounen jodi a, yo vin gran. Sa fè nan lavi, fò w gen detèminasyon. Fò w konn kote w sòti pou w konn kote w vle rive. Si ke w gen objektif, toujou kenbe vizyon w gran. Toujou fikse devan w pou w ka avanse. Pa nan vire tèt ou gade dèyè, men just fikse, kenbe tèt ou dwat. Ebyen, yon jou, w ava kriye viktwa. Yon jou kè w ava kontan. Yon jou, menm jan ak tout moun ki pa t genyen, ki vin genyen an, w ava konte lajan tou. Yon sèl bagay, fè afè w byen. Bon, anpil moun ki fè bagay ki pa menm gou, ki pa menm bon, yo vann li. E ou menm si pa w la bon, kòm yo toujou di sa fò souvan, sa k bon an, e li k toujou soufri. Sa ki bon an, se li k toujou soufri, se li k toujou pase mizè. W ap wè sa k pa bon an, se li menm ki toujou ap mennen, afè l toujou ap mache, tout bagay toujou ap byen regle pou li. Petèt ke pou mwen, li gendwa pa bon, men pou yon lòt, li bon. So, se konsa bagay la ye. E m ap di yon bagay, dèfwa nou tèlman, nou tèlman, nou tèlman, m pa wè sa m ta di, malgre nou konnen bagay la pa bon, nou toujou achte l. Nou still pran l, nou achte l, menm lè nou konnen l pral fè nou mal, nou achte l. Men poukisa sa ki bon k ap fè nou byen, nou pa vle achte l? Nou pa vle ankouraje sa ki bon an. Li pa bon konsa, mezanmi. M pa di nou pa ankouraje sa nou vle, non. Men sepandan, si mwen menm mwen parèt, m pote yon bagay ki bon, ki ka ede nou, why nou imilye m, why nou meprize m, why nou pa kanpe avèk mwen, why nou pa ede m? So please guys, mwen bezwen sipò nou, mwen bezwen èd nou, mwen bezwen nou ede m, mwen bezwen nou chak Ayisyen pran konsyans. Mwen bezwen nou chak Ayisyen pran konsyans, menm lè ou fè m vann yon sèl boutèy lwil la, w al eseye l, oubyen w fè moun kado l, moun nan ba w nouvèl, w anvi tounen vin achte yon lòt ankò. Men sèl sa m bezwen nan men nou, mwen bezwen sipò nou, ok? So, mèsi anpil, m p ap rete twòp, paske m santi kè m pa kontan jodi a. Ok, gen yon pakèt bagay fè kè m pa kontan, yon pakèt move nouvèl, yon pakèt bagay. So, anyway. Se yo menm m ye, e moun mwen ye tou. Gen de bagay lè yo pase, ou pa ka fè kè w kontan. Men, elas, ou pa gen anyen w te ka fè. Men se sèl Bondye ki gen repons pou tout pwoblèm. E nou konnen Bondye on jou l ap di yon mo pou lakay nou, l ap di yon mo pou tout sa k ap pase nan mond lan. Ok? So guys, pòte nou byen a la pwochèn. N ap pale, se te Kalouti. Pa bliye kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè pou mwen. Ok? Epi pa bliye abòne ak chanèl la guys. N ap fè m soufri, nou fè m soufri twòp. Nou pa vle abòne avèk chanèl la. Poukisa n ap fè sa? Hein? So m bezwen abòne nou ok. Please abòne avèm. Pòte nou byen. On lòt video n ap pale. Bye bye. Mèsi. Se te Kalouti.